Bonswa. Di m non, e pa m pa janm wè w. M tou la wi, ou konnen m poze. M wè w tris. Ah, yon zanmi m gen ki rele Kindji ki pati, m ap chèche l m pa ka wè l. Sa fè m tris paske m pa janm wè l. Kendji? Ki Kendji sa? Kendji, yon ti patnè ki te lakay la, aprè sa m ap chèche l m pa janm wè l. Ah ok, pa ti gason tèt li yon ti jan lwen pati an. E li menm? E li menm wi, jan w wè di a. Tèt chaje, sa fè tris wi. Wi. E sak fè ou dezole konsa? Wi, se rezon sa wi, paske l pati m pa janm wè l, m pa konn kote l ale. Se sak fè sa wi. M panse sa biza anpil wi pou gen yon zanmi ki te enpòtan pou ou epi w ap chèche l ou pa wè l. Wi, mwen espere wè l yon jou wi, paske m ap chèche l mwen pa janm ka wè l. M ap tann. M konprann. Aprè sa w anfòm? M anfòm wi, e ou menm? M panse sa wi. Humm. Sa fè m tris anpil wi. Se vre sa fè tris anpil. M pa konn kote l ale, m ap chèche l m pa wè l. Tout kote m ap mande pou li, m chèche l m pa janm ka wè l. Men ou te di yo touye l? M pa konnen, men m pran nouvèl ke yo touye yon moun fou nan lari a. M pa konnen, petèt gendwa se li, gendwa se pa li. Kisa? Wi, m tande yo di yo touye yon moun fou nan lari a. Yo touye yon moun fou nan lari an? Wi, yo touye yon moun fou nan lari a. Sa se pa Kid? Oh, kote w te ye? Kòman m wè w la? Kote w te ye? Nan lari a m te ye wi. Sikonstans yo te tèlman di pou m pa t ka sipòte. Kid, valè tris m tris ke yo di yo touye yon moun fou nan lari a. Valè tris m tris yo di ke yo touye w. Kisa w di m la? E Kid? Wi, se li wi. Kisa? Woy, Li Kid, ki menm, kote w sa te ye fè m pa t tris janm wi. ka wè w? Kid, Kid, jan m te anvi wè w, je t'aime. Kòman w ye menm? Depi 5 n ap chèche w nan lari a nou pa t janm ka wè w. Kote w te ye? Sa k te pase konsa menm? Bagay yo di. O! Men li pa byen non. M ap kite l ansanm avè w, mwen pral chache yon ti dlo pou li pou l ka benyen. Pandan sa, reste ansanm avè l, mwen pral prepare dlo a pou li pou l benyen. Kid. Kiyès ou ye menm? Kiyès mwen ye? Sa w wè sa se mwen m te pwomèt ou a. Se ou ki te fè m pwomès la? Wi. Men moun ki te pwomèt mwen an, m te jwenn li deja. Non, se pa vre. Talè, talè, eskize, m ap vini. Fanm pwomès. Wi Manila, sa m tande la? Wi. Wi, ti dam m te jwenn ou anndan ansanm avèk li a, li fè m konnen o se li ki te fanm pwomèt la. E m konnen m te jwenn fanm pwomès la deja. E l te deja kite m pou afè pa bon deja. Ti dam m te jwenn ou avè l anndan li di m se li ki te pwomèt mwen. Wi, se li menm wi. Se li menm ki fanm pwomès la. Men kòman se li ki te pwomèt mwen an? Wi, se li menm wi. Se pandan ou te pèdi a, mwen te rele sou radyo, mwen te kite nimewo m epi li te pran kontak la. Pandan m t ap pale, li te tande jan m ap pale, li te rele m pou n te ka pran randevou. Aprè sa, li vini e li fè m konnen se li menm ki te fanm pwomèt ou a. Talè, talè, kisa w di m la? O pandan m te fou, m te nan lari, ou t ap rele sou radyo paske w te bezwen konn kote m ye? Wi. Pandan l t ap koute radyo a, li jis pran kontak ou pou l pran randevou ansanm avèk ou pou l ka vin lakay ou? Wi, se sa wi. Ki bagay sa? An fanm m te gen an, se pa li menm ki te fanm pwomèt la? Wi, se li menm.